ap kontinye, wi, wè. Ebyen, depi se volonte Bondye, nou pran sa. Anben, pa gen pwoblèm, non. Ebyen, ok, Kasa. Ok, dakò. Mwen kontan wè w. Dakò, Kasa, mèsi. Ebyen, m pral mete w. Yon pwochèn fwa ankò, mèsi. Pa gen pwoblèm, non. Ok. Ok, ok, ok. Woy. Ay. Oh, e pa kay la blanch, pa gen moun la. Kot medam yo? Wi. Oh, Bèlouz, kote nou? Oh, sa k pase, sa k pase, pitit, kòman w ye? Mezanmi, sè m, ou anfòm, wi? Oh, ou anfòm. Ah, pitit, ah. Bèl bous sa. Oh, bagay yo byen mache. W ap mennen pitit, epi men mwen, wi. Kòman nou ye la? Nou la, pitit, chita. Kot medam yo? Ou vin bon lè, wi, la. Janine? Yo anndan, yo kale kò yo anndan, pitit. Ah, ok, kite yo. Men tati. Oh, mezanmi, nyès mwen. Kòman w ye? Bonjou, manman tati. Sa w konnen? Janine! Wi, tati. Kòman nou ye la? Sa k gen la? Mwen tande matant ou rete anndan. Anndan la, l ap gwo. Mezanmi, m kontan wè nou, men sa k pase la? Nou la, sè m, ou vini bèl lè, madanm. Sa k fè l gwo konsa? Jan w wè l la. Jan w wè l la, pitit. Depi lè w parèt la, w gentan wè gon bagay. Ban m non, non, sa k tonbe menm pou li? Pitit, sa k gen la, frè m. Ou konnen mwen menm. Bagay pou nou, talè m ap ba nou, pitit. Ou konnen mwen menm, m toujou ap pale avèk medam yo, m toujou di yo kòmsi, piga, piga yo renmen nan lari. Kenpòt moun yo jwenn k ap pale avè yo, vin di m sa. Pitit mwen alèz avè m, mwen menm m alèz ansanm avè l. Koulye a avanzè, m senpman chita la a. E li vini, Jasmine vini, li di m konsa, li gen yon mesye k ap pale ansanm avè l. Ki mesye sa? Li esplike w byen? Bon, ou konn tout yo. Mesye k ap pale avè l. Men senpman m di nou, ou konnen depi nèg renmen fanm, fanm renmen nèg, pa gen anyen ankò non madanm. Koulye a, m di ebyen pa gen pwoblèm, fè l vin lakay mwen. Vrèman vre, li te fè l vin lakay mwen, nou chita nou pale, yon kasayòl. Kasayòl? Mande l fanmi. Kòman sa l rele menm bay lòt non? Kasa l rele. Ak kasa? Kasa, kasa, se ti sinon ba li wi pitit. Kasa? Kasa, e konsa. Men jan m wè a sè mwen, nan jan mesye a pale, kòmsi se de moun ki ta wè, mesye dam yo renmen, pou m te pale sa rive lwen. Eh! Sè m? Wi, sa rive lwen, se pawòl nan bouch yo. Bèl timoun sa w gen la, jan manman nou te edike nou an, ou kwè, hein, nou pa t nan bagay sa yo non. Ou konn sa k pi rèd? Mezanmi! M mande l èske l rekonèt èske l rekonèt fanmi mesye a, li di m non. Oh! Sa di l di l pa gen tan pou bagay sa, antouka. Tati Janine pa bon menm. Janine ou menm k ap fè manman sa a? Sa m fè l tati, tou senpleman moun nan renmen m mennen l devan manmi. Hey! Jan tande a sè m. Enben, ban m di w non, sa l fè menm? Li vini pale a manmi. Ki pwo, ah pa pale a manmi, kisa l fè, ki pwofesyon l? Donk, èske w ap ka. L ap travay tou sa. Bon, ou pa panse w ap ka soufri demen si Dye vle, pa vre? Soufrans egziste. Pa gen moun ki pa soufri nan lavi. Men Janine, ou konnen mwen a manman nou soufri anpil nan lanmou, donk nou pa ta vle kòmsi pou ou menm pou w jwi menm privilèj la, ou konprann sa? Bondye konn tout bagay, sa pa. Mwen rakonte l tout bagay, mwen rakonte l depi an kòmansman jiska fineray, kòman m te kòmanse, kòman m ap kontinye la. Bon antouka, depi misye gen lajan, mwen, dayè w wè jan mwen a manman w ye papa, mwen m pa ta swete w fini mal tande. M ap fini mal. Paske nou tonbe nan men bon gason, m ta swete w tonbe nan men bon gason. Ni ou menm tou cheri. Wi tati, ban m sòbòt mwen. Ah, m manke bliye wi. Wouch! Se te yon gran jou pou mwen, pou m te wè m te avè w nan kay sa a wi. Ouh, wi, se yon soulajman. Ah, lè m santi m byen, m santi m ere a. Ou konnen. Waw, Bondye. Yon jou pou tout bagay fèt. Vrèman, wi, vrèman, vrèman, m santi kè m kontan. Mèsi, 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 mèsi. M santi lavi ap boujonnen nan men m. Mesye! Gade l wè si gen moun. Oh! Se lavi sa w fè m la. Ou pa ka vin chita a madanm mwen n ap pale, epi pou w vin kanpe nan mitan nou, se lavi. M pa t konnen non, m pa t konnen. Depi lontan m konnen w te gon moun, m vin gon lòt moun. Oh oh! Fò w fè m gon moun tou wi. Ou fè w gon moun tou? Hein? Pa rive miche non. Bay lontan, m bay lontan. Li pa gen sè. Bon, m bay lontan. Kite bon se si m ka avè w, m pa ka Salut. Li pa gen sè. Ah, monchè se lavi, al regle afè w dèyè. Ou pa konnen m fòme? Oh, ou fòme nan ou menm? Oh, oh. Se pou chèche moun pa w. Oh, oh. Tande, tande se lavi. Si li se pa se misye a. Ou frekan. Hey, gade se lavi mesye. Se lavi sa w frekan ye. Men ou pa la se lavi nan kay la. Ou pa ka rete pou kite se lavi ap monte konsa. Men mon pawòl k ap domine m se lavi di mwen. Ki pawòl li di w la? Ou te di m ou pa t gen madanm. Ah cheri, depi kilè nou te ansanm? Frè m! Frè m! Depi kilè nou ansanm? Frè m! Frè m! Li lè pou l vin la wi. Bon, se lavi tounen ankò. Se lavi. Ale regle afè w tonnè. Li lè pou l vin la. Li lè pou l vin la. Ban m alo pou frè m wi. Hehe, bon, m pran nan kay sa. Se lavi, al regle afè w. Kot rad li, rad li la? Si w vle m ap voye w, m ap voye w, m ap voye w lakay ou. M ap voye w tounen lakay ou wi. Mezanmi. Ou wè depi lè jou w fè yon bagay konsa m ap mete w deyò la. Wi. M ap mete w, m mete w deyò la wi. Lè fini, fanmi a vin di w wi ou pa vle wè fanmi lakay ou, se move moun ou ye. Pa gen moun k ap vin ban m pote move non non. Ou pa ka wè m chita nan salon m a madanm mwen, kounye a w pe vin mande m sesi, kounye a men fè fi a pe imajine lòt bagay. Ah cheri, kite sa bebe, kite sa, kite sa. M gon zanmi m pral rele la wi. Ki zanmi w pral rele a cheri? On zanmi fi wi. Zanmi fi se menm m pa vle nan zanmi non. Pou vin gate ti relasyon nou. On zanmi depi lontan, m gen lontan m pa janm tande. Se m pa ka tande nou se premye fwa mwen nou moun, mwen nou moun ke m ka viv wi. Ok cheri, talè. Oh wi kòman w ye cheri? Ah sa fè lontan wi madanm m pa janm tande w. Ide m ki frape sou ou la, m fèk ap pale a mari m de ou la wi. Uhmm. W ap vini? Ebyen ok cheri, m ap tann ou. Dakò sè m. Ou bon Louis? Louise li rele wi, yon ti dam nou zanmi depi lontan wi. Nan fi m pa nan m pa nan zanmi fi, m pa nan zanmi gason. Ah cheri. An nou fè ti travay nou. M pa ka kite kay la konsa. W ap fè, w ap fè. M pa motive non. Ou wè? Ou wè nou fè. Ti bagay. Se lavi deyò te pa vin tousa anndan kay la, mete men nan bèk ou. Pa vin ranse la. M pa genyen non. Mezanmi gadon se lavi mesye. Ou konnen moun pa touse sou moun. Kòman sa? Ou pa konnen gen kontamine? Oh, apa l gentan fè travay. M pa fè anyen la ankò. Gade. Mwen demen maten bonè maten m ap bon ale la. Cheri kite sa, kite sa. Non, misye, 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 misye frekan wi. Se sou moun. Mèt kite se la. Ok, ok. Ah, Wanda, gade la. Se wi, sa wi. Oh, wi, wi. Bon, sa n pral fè la ankò? Mwen, nan gade dam, dam, nan gade kòman ba, mwen, wi. Alo? Janine m deyò a wi. Ah ebyen ok cheri, map fè vin ouvri pou ou. Ebyen ok. Dakò. Selavi! Selavi! Yes! M gon moun deyò al ouvè pou mwen silvouplè pou l ka antre. Oh mon Dieu sa kòman sa ye menm? Oh oh! Eh wi. Men li wi, m pote kòb yon komisyon pou ou. Janine. Oh ma chérie, oh mèsi wi se lavi. Oh kòman w ye? Wi. Kòman w ye chérie? Ah kòkòt. Ou bèl wi. Oh mèsi. E li m tap tann vin sa yo. Sa k pase e se lavi la? Kisa m wè lap gade m. Oh oh. Ebyen oh oh e sa w la sa? Sa w bezwen konnen nan bagay sa? Ebyen e pa sè m ou ye oh oh. Kay sa m ba l oh. Sa w gen cheri? Woy, m sove. Sa w gen w sove a? Hein? Sa w gen w sove a? Ou gen m gen tou. Ou gen m gen tou ki bò? Hein? M pa gen dwa janm dòmi men yon fou ankò. Gadon pwoblèm. Gade, m ap kouri anndan tande. Wè demen si Bondye vle, franchman, mwen kòmanse ranmase avan mwen wè. Eskize m wi Wiz, vin chita Pa gen pwoblèm cheri. Oh oh, kouman w fè zanmi madanm mwen vini kounye a ou kanpe w pe betize a madanm nan, ou konnen ni? Se pa fòt mwen non fòme m fòme a. Fòme w fòme a menm, men ou al fòme nan peyi w. Cheri vin chita kite se lavi. Oh oh. Ou gentan amoure wi. Ou gentan amoure. Non ti gason. Amourez pou amourez. Gade radòt. E vre, eskize m wi. Mesye lavi bèlè Ou konn se timoun li ye, ou konn se timoun. Cheri men Wiz wi, m tap pale w de li a zanmi m Ok, ok, kòman w ye Wiz? Men Kasa. Bonswa Kasa. Bonswa wi. Mwen se Wiz. Se Wiz? Wi. Ok Wiz. Nou zanmi lontan, nou te lekòl ansanm. Ok. Dakò. M renmen sa wi, m wè w fè pwogrè. A ou konnen. E konsa bagay yo ye pitit. Tèt chaje. Sa k ap fèt menm pitit? Kòman w ap viv? M ap viv byen. Cheri, m pral prepare bagay pou ou deyò a, tande. Dakò papi, m ap tann ou cheri. Ok, dakò. Ok bebe. Wi. Bèl pitit. Ey, gade jan l vin bèl. Gade m wè w ap viv nan bèl chato. A ou konnen pitit, tout se gras. Gras Bondye. Bon pitit, kòman w ye konsa? Fò w chanje. Gade, ap mare tèt. Ki bagay ti granmoun w ap vin fè la? Pitit, kite mouchwa m nan tèt mwen, mwen silvouplè. Mari m renmen m konsa. Ah ah, mare m konsa. Ou pa konnen depi lontan e konsa m ye? Li pa bon pou ou, ou pa wè li pa bon pou ou. Wouy, kite m tande pitit. Tèt chaje pitit. M gon bagay m pral regle. M genlè prale, genlè e tounen m ap tounen vin wè w wi. Kilè w ap tounen la? M a gentan di w. M ap rele w pou m fè w konnen. M te kontan wè w Limena. Ebyen ok cheri. Wi manman. Nan yon lòt lè. M ale non. Si m te wè se lavi m pa fè m mete w deyò. Non pa enkyete w, pa enkyete w, m ap soti wi. Dakò cheri, babay. Ok. Ok. Lavi a mete mètdam nan deyò. Ou pa ba l kòb moto cheri? M pa ba li, li genyen. Ok. Fò ba yo kòb moto pou yo al lakay yo. Li genyen cheri, ou pa bezwen enkyete w. Bon ben ok. Sa k gen la manman baz? Poze? Ah, konnen nèg poze, bon m wè w lage m. Dat m pa wè w, m wè ou wè m lekòl la, ou pa ret sou mwen. Ah, m oblije pa ret sou ou pase depi pil medam yo vin lekòl la, ou pa ret sou mwen. Ebyen ou konnen konsa bagay la ye. Ann pale non sa k gen la. Bon, Ki bon van pou yo. Ah, an palan de sa, manman baz, avè m wè lekòl la avèk yon bèl ti grenn. Ti grenn sa nan sans mwen wi. De kiyès ou vle pale? M pa wè kiyès non, paske m toujou avèk plizyè nan medam yo. Ah, demwazèl ki t ansanm avè w la, men gwosè manzè, manzè gen kote pou l pran tap wi. Kiyès sa menm? Ti nwa a, ti nwa a. Sa k gen bèl dach la. Ok, sa mwen menm ansanm avè l t ap mache dèyè a nou de sèl la? Yeah! Aw, sou mwen wi, sou mwen. Wè, manzè tèlman gen kote pou l pran bagay. Manzè gen tout bagay yo tou wi an menm tan. Li gen sms, li gen fè n pale. Wè manzè, li kite etap 4 G dèyè, se 5 G l pral pran. Ayayay, gen bagay. Bon m di w, pa di mwen enterese? M plis ke enterese. M gentan reve m ap fè l a manzè. Oh, oh, kilè? Ah, nan jou yo la, mete m sou kou. Tèt chaje, men pa gen cho non, m ap jere sa. Enben ok, m konte sou ou wi. Pa gen cho ti baz. M konnen w se yon bon grenn. Yeah, wè manzè, on jan m ap fè l. Bagay tèt chaje nèt. Ok baz. Yeah. Dat m rele Kedou vin kote m mesye l poko parèt, bon sa l ap regle konsa a? E m gen bagay enpòtan pou m al regle m pa ka ret la ap pèdi tan ap tann li non mwen menm. Mesye. Wi cheri, sa k ap fèt? Ala se kore. Ou konnen. Sa rive. M la m anfòm wi. Bon poukisa w fè m fè tout kanpe sa la pitit? Ou konnen. Anvan pou m benyen pou m mete rad sou mwen pitit ou pa t rele m atan. Ey pason, pitit, yon ti tèt zen m rele w pou m ba w la. Ban mwen non. Ou konn Janine wi? Gwo demwazèl m konn ansanm avè l la. Ok, ok, ok. Pitit, m wè demwazèl sa gon nèg. Sa w di la? Tande a wè se de. Manzè ap byen pase avèk yon nèg pitit. Dènyèman m rive lakay li, m wè se lave l ap lave li menm ansanm avèk nèg la, y ap lave, y ap fè womans. M tèlman sezi. Talè, li bo gason? Bo gason, ou fou? On granmoun wi pitit. Jan w pale la m panse on bo bo gason m ta pral di w lage l nan men m wi. Pitit, dat m konnen m ap renmen mwen menm m pa janm ka jwenn on nèg pou mete m chita, pou fè m bèl tifi jan m wè tifi sa ye la. Epi sa w panse fè? Monchè, pou onèt ansanm avèk ou, m ap kraze sa. W ap kraze l? M ap kraze sa plat! Kòman w pral fè? M ap gentan di w ki plan m ap fè. M gen plan. Men kòm m konnen ou menm ou ka jere ti sa, wa mete m sou kou. Pa gen cho non. Pa gen cho. M ale tande, sa m te rele w pou m di w. Ebyen ale non sè. Sa pa ka pale nan telefòn. Ebyen ok, Pa gen cho non. Dakò.